Fòk ou konnen pa gen rekanpe san verite. Rekanpe moun ou mande pou rekanpe w o nivo fizik, mantal, emosyonèl, espirityèl ak mistik. Sa vle di, mete disiplin nan lavi w. Li mande pou gen fyèl pou manyen tout sa k ap fè w mal pa andedan. Pou sispann plenyen oubyen rete nan pozisyon viktim. Li mande pou afwonte, asime epi depase. Li mande pou retire tout mask ou mete nan figi w ki pa ou menm. Rekanpe moun ou mande pou renmen tèt ou tout bon vre. Poukisa? Paske lè w renmen tèt ou tout bon vre, chimi kò w pèmèt ou viv an ekilib. Lè w pa renmen tèt ou tout bon vre, chimi kò w pwodui dezekilib. Lè yon moun viv twò lontan nan dezekilib, li vin difisil pou li konnen tèt li tout bon vre. Èske w vle rekanpe moun ou?